Jessica! Bon mesye gade lè l ye mezanmi. Pou yon jèn fi sou kabann toujou. Jèn fi a ta leve vin fè travay nan kay la. Apre sa, li ta chache yon bagay pou l kwit. M pral gade sa l ap fè anndan. M pral gade sa l ap fè anndan. M pral gade sa l ap fè anndan. M pa ta kwè lè isi. M pral gade ki sa l ap fè anndan sa. Gade, gade de sal malad sa mezanmi. Jessica! Jessica, sa w ap fè la? Se 10 è ye wi Jessica. Gade, gade, gade eta anndan kay mezanmi, gade. Gade. Men papa, m pa p regle anyen, m jis kouche m sou telefòn. Ou jis kouche ou pa ou ret nan telefòn. Menm vaz pise ou pa jete. Menm jan de bagay sa yo, m pa t janm konnen yo. Lè m t ap leve, m pa t janm konn nan sitirans sa yo. Gade, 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 gade vaz pise, gade. Gade, men wi, ou vire vizaj ou. M pa prèt anndan non, paske m pral fè kòlè avè w. M pa prete. Konnya se yon tiktok tiktok. M pa prete. Pa vin fè m fè kòlè. Gade eta anndan yon kay. M pa prete pale. Li konn sante m pa bon. Li ta leve mechan l mechan. Mechan l mechan. Li konnen se li menm ki pou fè manje, se li ki pou netwaye kay la. Li pa fè l. M santi m gon feblès nan zo. Jessica mechan twòp. Ay. Jessica wè la. Kouche. Entènèt, entènèt. Gade lè l ye, 10 è wi, pou Jessica kouche sou, gade, kouche sou do nan entènèt. E papa l ap mouri feblès. Mwen m pa konn bagay sa. Lè m t ap leve, m pa t konn nan sitirans sa yo. M pa t jwenn moun dolote m konsa. Bonswa. Bonswa bòs, kòman w ye? Mwen anfòm wi. E Jessica pa la silvouplè? Kiyès k ap mande pou li? Louli k ap mande pou li. Jèn fi sa li la wi, li kouche anndan depi maten li nan bwa telefòn. Kisa w ye pou li ou menm? Mwen zanmi l mwen ye. Zanmi, zanmi. Jan mond sa prale a, m pa ta kwè Jessica ta gentan nan renmen a tèl pwen pou zanmi vin ap mande pou li. Antouka li anndan wi, li tande w m espere ke l ap vini. E ki objektif ou menm nan vi sa? Kesyon an jan flou, m pa fin konprann li non. M ap repoze li ankò, mwen mande w ki objektif ou nan vi sa? Bon, m pa fin konprann kesyon an, li yon jan flou. Sa k gen la baz, kòman w ye? M poze m pa wè w menm non. Ah, ou konnen m la m poze, m ap gade. A pa se wè m ditou. Ah, e pa vre, bon wè kounye a m vin kote w. E a papa m t ap pale, li di m konsa ou anndan. Ah, nou t ap soti a? Wi, nou t ap soti a, bon e kote m vini pou m soti a wi. Non, non, non. Pa gen youn k ap pran pa kite anba nago la, n ap rete la. M bezwen ou menm pou m pale avèk ou. Etandone se zanmi w li ye, ou pral ba l yon chèz pou m pale avèk ou. Pou m montre l lè m t ap leve kòman sa te ye. M poto on sòti, on sòti, on sòti. Mèsi baz. Pa di m rantre nan zafè nou non. Men m wè nou jèn. Jan peyi sa prale la, si nou pa byen oryante vi nou, pita pral pi tris pou nou. M fèt anvan nou, M konn jou pase nou. Sètadi se ale m prale. Se ale m prale. Se ale m prale. M ap ban n kèk konsèy pou nou ka reyisi vi nou. Jenès jodi a, yo san vizyon. Ou tande gason m? Wi. Èske w tande Jessica? Wi, papa. Sa k plezi yo, se lage kò yo nan tout debòch. Nenpòt kote mizik la ap jwe, yo la. Yo pa oryante tèt yo vè sa ki bon. Nou menm, nou m vle nou reyisi nan lavi nou. Se avè w m ap pale wi. Depi yo vle ba w yon konsèy, ou vire vizaj ou, se kòmsi ou vle pran m nan kòlèt. Èske w tande, gason m? Wi, m la, papa, m ap tande w, mèt pale. Oryante tèt ou vè sa ki bon. Paske jan peyi a prale la, jenès la vin degaye. Gon afè rezo sosyo. Ebyen men m t ap leve, alaverite m pa t konn jan de bagay sa yo. Ou te ka itilize rezo sosyo. Rezo sosyo, yo di kòman? Wi, rezo sosyo, rezo sosyal. Ah, ok. Ou te ka itilize l pou sa ki bon. Men malerezman, jèn de nos jours yo, yo moute sou entènèt. Tankou sa jèn fi sa sot fè talè a la. Anyen l p ap fè. Depi maten l kouche avèk yon telefòn, yon tiktak, tiktok, m pa konnen. TikTok. Se mizik. E mizik bwa sere. Antouka, m pral eksplike nou jan sa te ye lontan. Èske w ap tande m? M la, papa, mèt pale. Lè m t ap leve, m t ap grandi nan yon ti zòn yo te rele Kay Chal. M raple m te gen yon madanm ki te gen yon sèl pitit gason, yon bèl epòk. Men mari l mouri. Men li te leve pitit la byen. Èske w ap tande m? Wi. Te gen yon grandon nan lokalite sa a. Yo te rele Bòs Maryo. Èske w tande, gason m? Se li ki te kazèk zòn nan. Tout sa k ap pase anndan zòn nan, alò tout sa k pa bon, se li menm yo rele e li menm li vini li bay konsèy. E ou tande sa m di w la pitit mwen? Li te gen de pitit fi ak madanm li. Li te ba yo bon jan prensip. Te gen yon lòt nèg ki te nan zòn nan, se te yon gran kiltivatè li te ye. A, yo te menm wotè, m jan m di w la, yo damou. Yo bay pitit yo bon jan levasyon. Èske w tande? Èske w tande? Wi, papa. Jessica, w tande? Wi, papa. Bon jan levasyon. Men tou, gason m, pandan m ap pale w de bon moman, vye moman ke granpè pase a, gen yon nonm tou ki malfektè, ki rele Ton Gwo. Ah, Ton Gwo sa a, chak fwa m ap site non l, li ban m repiyans. Deviz misye, wè m vle kriye san dlo pa sot nan je m, misye mechan wi. E se sa m vle pale nou, pou nou konn kijan pou n jere tèt nou. Paske frekantasyon nou ka fè n kriye. Ton Gwo sa deviz li se dejwe pitit moun. Li pa bezwen wè w la non, li pa bezwen gade w, ou pa bezwen fè l anyen non pou l te dejwe w. Men, nan tout sa l ap fè k pa bon yo, madanm li pa t janm dakò. Èske w tande gason m? Madanm li pa t janm dakò. Sètadi lontan, timoun te respekte granmoun. Ou respekte papa w? Wi. Ou respekte manman w? Wi. M kontan sa. Ou tande, ou tande Jessica? Ou twazyèm Jessica? Wi, papa. Ok. Se konsa sa te ye lontan. Lontan pa t gen afè tyoul, pa t gen afè mòn. Timoun nan jwenn granmoun nan, li di bonjou. Ou tande pwovèb la di, di bonjou moutre chemen. Jodi a se yon kesyon pantalon sou mis dèyè. Lontan lè m t ap leve pa t gen sa. Pa t gen sa. Se te yon bèl, yon bèl, yon bèl epòk, yon bon moman lontan te ye. Tout moun te respekte lòt. Jenès la te plis sou sa tou wi. Ou wè jodi a jenès la, li lage kò l nan tout sa k pa bon. Nan men l ap fè san. Ou pa tande slogan yo? Chawa pete. Kote sa te ye lontan? Kote ti. timoun te konn kipe nan vizaj granmoun. Antouka, chak fwa m gade jenès jodi a, m vle kriye, paske lontan l pa t konsa. Lontan l pa t konsa, non. Lontan timoun yo te plis sou sa. Jodi a, rezo sosyo a kraze timoun yo. Nan tout moun ou sot site yo, granpa, mwen ta renmen konnen, nan tout sa w sot di yo, kòman sa te pase nan epòk la? Paske ou pale de yon moun ki te trè mechan la, ki te rele Twongwo. M ta renmen konnen kòman sa te pase. Wi papa, si w ta eksplike nou, m ta byen kontan. M ta byen renmen konn kòman moun sa yo te ye nan tan pa w la. Ebyen, ban m eksplike nou. Ban m eksplike nou. Tropikal, fèt teyatral epi vèy de nwi. Si m ta vle fè yon ti jwèt lago kachèt.